Li pa vòlè, Anel Belizaire. Li pa vòlè. Mande jistis pou papa m, wi. Jistis pou papa m. Wi, jistis pou papa m. Papa m pa vòlè. Betty Belizaire. Mande jistis pou papa m. Jistis pou papa m. Akayè leve kanpe. Pa kapab ankò. Depi 30 novanm m ap pase mizè, m about, m pa konn sa m fè ankò. Se pitit mwen k peye kay mwen, se li k fè tout bagay mwen, li k ban m manje. Pitit mwen se mari m li ye. Ki li pa yon pitit pou mwen ankò, m kapab di w se yon mari avèk yon madanm, paske mwen menm lè m ap pale a pitit mwen an, se kòmsi se yon madanm a yon mesye k ap pale. M pase mizè a pitit mwen. Mesye Jovenel fè arete pitit mwen depi 30 novanm, san kondisyon, san manda. Yo pa arete moun san manda kounya. L al boure pitit mwen nan tout pòs ki genyen. Aprè l pran l fè boure l anndan penitansye. Jounen jodi a la, Bondye di yon mo pou mesye yo wè fanmi yo, pou yo wè deyò, pou yo bloke liberasyon mesye yo. Mwen menm si liberasyon sa pa fèt jodi a, se la anbilans ap vin pran m. La anbilans ap vin pran m. M ap tiye tèt mwen sou pòs. Ki non w rele? Antoine Marie.